Toujou nan vizit nou nan lavil Okay, ke abitan zòn nan rele Ladousè, Bèl Frechè ou ankò nan Gran Kay, nou te kontinye dyaloge avèk mesye Daniel, ki se deka responsab lakou a. Nan boukantaj lapawoli yo, li te vini sou yon gwo manman penmba mo ki se egregò. Poze kesyon ki sa egregò a ye e ki wòl li ta ka jwe nan peyi a, deka a te reponn konsa. Egregò a, m voye l monte, pou sa k ka konprann, y ap konprann li. Paske peyi a gon egregò. Paske lanati gon bagay. Fò w respekte les quatre forces de la nature. Ki wòl gran lakou pou jan m tande tout grandè t ap site non l ta ka jwe kòm egregò nan peyi an? Non men ki wòl gran lakou paske nou konnen gen yon Bondye anlè a monchè ki paske gran lakou pa ka fèt avan mèt la non. Fò se misye pou bay otorizasyon. Men, l ap travay. Se sa k fè yo rele Lafrik Ginen. Ginen an pa monte cheval. Se bourik li monte. Men lè l ap manyen w, mete baba a latranp, l ap manyen w pou bon. Ou pa konn pakèt bagay k ap veye konsa. Ou wè li? Ariel ap al Jamayik, y ale yo fè yon pakèt lòbèy. Ou gen pou wè antre yo a, antre yo menm, kont youn kont lòt. Gran prèt vodou a kontinye pou fè konnen ke egregò peyi a gen pou retounen dèyè tout moun ki fè peyi Dayiti mal. Mesye Daniel t ap pale ak anpil konviksyon ak enèji. Nou envite w tande. Men, gen yon bagay ki rele egregò, egregò peyi a gen pou retounen dèyè moun sa yo. Nimewo 1 lavil Okay te pwofite pale tou de espri yo nan Gran Kay, sou kijan yo fonksyone e ki jan de moun ki ta ka vin fè sèvis nan Ladousè. Anplis li pale de diferan nanchon ki nan lakou a e pami yo se papa Legba ki avan. Kidonk se Legba ki dirije lavil la. Grandèt la t ap esplike konsa. Sèvis gonbo, si w dwe lakou a pou w ti, kabrit yo manje. Si w gon sèvis w ap fè, se kabrit w ap bay, kabrit. Èske pa gen kabrit espesyalman paske m konnen chak lwa. Non, yo gen koulè kabrit a yo. Ah, ok. Kabrit nwa, yon kabrit bigarèt, ak yon kabrit wouj. Nenpòt moun ki pou gon tèt pou fè lakou a gen dwa fè. Li pa oblije pitit. Ou vin avèk dirijan lakou a, di a m te gen tèl dèt pou lakou a, mwen menm m vin fè l. Epi yo ba w tout done sa lakou a bezwen, yo pran moun ki konn règleman lakou a pou fè sèvis la, ou la w ap asiste sèvis la, ou bay sèvis la, epi li pa oblije pitit, pitit bagay eritye, non, non, non. Nenpòt moun ka fè sèvis la. Tankou la premye novanm, la se pitit kay la ki pa oblije fè manje. W ap fè manje lakay ou, manje w t ap fè manje pou moun lakay ou manje, w ap pot manje a andedan kay la, pou yo beni manje yo, pou w sèvi tout timoun yo. Pou tout moun manje vant yo. Sèl sa yo bezwen. Èske nou tout manje? Wi, nou manje, wi, vant an nou plen, wi, se sa granmoun yo bezwen. Granmoun andedan nou pa ka wè. Men granmoun nan, wi. Gen anpil granmoun andedan. Gen gwo granmoun andedan menm avèk wouze. Jeneral ki la, tout moun ki la. M tande w pale de plizyè nanchon, lè nou t ap pale la, ou te pale m de Legba. Èske pa egzanp gen lòt nanchon ki la, lòt eskwad ki la? Tout kalite lwa, tout kalite lwa. Men sa w ta di ke Legba se li ki avan. Se li k pou louvri baryè a. Se li pou, ou pa. Ah wi. Pa ban k ouvè pòt sa a pou nou rantre la. Ki vle di mwen m se yon Legba. San mwen menm ou pa ka antre la. Ah wi. Sè a di ke men pozisyon Legba. Men pou vrèman rekonèt, si w vin nan lakou a pou w fè yon demann, ou pa devan pòtal la dabò avèk yon balèn, lè kat pwent kadino, Pou sante li mennen pou nan 5, nan 3, kan ou mèt balèn nan pou fè lakou a rekonèt ke w antre nan lakou a. Ou vin anonse Legba. Apre ou anonse Legba, ou anonse mèt Kafou. Kafou, mèt Gran Chemen, se youn tou. Ou pase anba bèl antre la, bèl antre sa la. Nou gon granmoun la tou. Mwen m pa wè, men se gon granmoun ki kanpe la, tou de nwa, chapo lenn nwa nan tèt la, anba bèl antre lavil. Si moun ou pa, ou antre la, sètadi ou vin pou limen, yon liminasyon vin fè, se depi ou antre la, ou pa ka, ou pa soti la ankò. Ou soti pa isi, si ou pa konnen. Deka te trase pou nou tou orijin espri yo, pwisans yo ak wòl yo te jwe nan endepandans peyi Dayiti. Li fè konnen ke Desalin, Kristòf, Kapwa Lamò ak tout lòt ewo yo pa t pou kont yo. Yo te genyen èd espri sila yo nan batay pou liberasyon an. Li fè konnen ke malerezman jounen jodi a, nou pa ankadre espri sa yo. An patan, la, se nou k pa ankadre lakou a. Fò w konnen byen espri sa yo, se pa yon espri ki vrèman ki antre, ki vin yon espri Ayiti fèt avè l. E fò nou wè tou, la, se espri bagay depi ansyen tan. Lè blan lamantal pran Afriken, nou menm nèg nwa anchene antre ann Ayiti, espri yo te rapousib nou. Yo te antre goumen pou nou menm an espri. Men nou pa t ka dekouvri sa. Memwa nou kout. Fò nou wè Desalin ak tout nèg Kristòf yo, Tousen Louvèti. Se pa Desalin, se pa Kristòf, se pa Tousen Louvèti. Nan batay nèg sa yo te fè, fò nou wè ke yo te gen ede. Se pa pou kont yo. Men kisa w panse, èske lòt moun ki vin aprè yo swiv tras mesye sa yo, ede sa yo, yo fè sèvis pou yo, yo ankadre yo? Non, yo dezankadre yo dabò. Jan yo fè peyi a la. E tou sa k ap fèt nan Ayiti a la, li fèt pi fèt kanmenm. Pi devan li fè konnen ke Kristòf Kolon pa t janm pèdi vre, ke se Ayiti yo te vin vòlò. Èske kolon se pèdi te pèdi oubyen se isi yo t ap vini? Pèdi l pèdi, men. E sa istwa a bay, men pa vre. Yo di se End li ta prale. Li pèdi tonbe sou tè sa. A manti. Se sa istwa a di, yo pa bay vrè istwa. Ayiti nèg yo te vin vòlè. Yo fè kadejak sou medam, yo fè tout kalite bagay, pakèt medam. Fò nou konnen Endyen te sou tè a. Espay te sou tè a. Fò nou wè gon pakèt espri ki mele an Ayiti. Li te pale de Kapwa Lamò ki se pitit natif natal Nòdwès. Kapwa Lamò se lachas li soti, lavizit. Lè Kapwa Lamò antre bò isi a, m kwè nan dezyèm pati, Kapwa Lamò moute yon kote ki rele Gicha. Li gon seremoni, li fè nan pye palmis avèk yon epe. Gicha. Men, Ayisyen yo si tèlman sòt. M pa ka di w sa yo fè avèk epe sa. Se te dlo k pran kote te plante epe a nan pye palmis lan. Se la li te fè dènye seremoni l. Men m kwè ke te fè kòmandan. Te gen de cheval, yo te voye an espri. E menm chèche, chèche, fè vini. E te gen cheval gri, wouj la, a yon cheval gri. Cheval gri a, se Kristòf ki te gen. Cheval wouj la, Kapwa Lamò te gen. L ap fè tout kanpay yo sou cheval. Men m kwè cheval sa a te reprezante yon espri ki te rele Ogou. Ogou Feray, gason lagè. E cheval gri a, Kristòf te genyen ki te reprezante yon cheval blan e gri. ki te reprezante Sen Jak Majè.